hello, hello zanmi m yo, kòman nou ye? Non pa m se Papi Tech. Jodi a nou kreye yon nouvèl videyo pou ou, se kijan pou kapab fè yon paj Facebook. Pou kreye yon paj Facebook, w ap bezwen gen Facebook. Mwen menm, m pa pral konplike videyo a, m ap prale nan sa ki mwayen ki pi fasil la, m ap prale sou Facebook. Lè m rive sou Facebook la, l ap parèt konsa. M ap ale nan ba de rechèch la, m ap ekri John Nixon, paske sa fè m ekri John Nixon, paske John Nixon gentan gen yon paj Facebook deja. M ap kite l mache la. Lè l fin mache, lè m kite l fin mache. Lè l fin mache, w ap wè l monte konsa, w ap prale, w ap peze kote ki make John Nixon paj 440 pèsòn, ebyen sa w ap prale ladan. Lè w fin ale ladan, w ap desann anba yon ti tan. W ap desann anba. Lè w fin desann anba, w ap wè yon kote créez votre propre page. M ap prale nan créer une page. M ap kreye une page e m ap demare. Epi yo di bay paj la non, quel est le nom voulez-vous donner à cette page? M ap ekri non paj la, mwen m ap ba l pote non Johnson e m ap peze suivant. Sa se, m fè l avèk non sa ki se Johnson. M ap kite l mache la. Lè l fin mache, talè, talè, talè. Yo di, quelle est la catégorie décrit le mieux cette page? Tankou pa egzanp, sou kisa w ap kreye paj la, si se pwodui, sèvis, si se shopping yo vann o detay, sante oubyen bote, oubyen si se blòg pèsonèl. Mwen, m pran blòg pèsonèl. Epi mwen, m ap peze suivant. Lè m fin peze suivant, yo mande pou m, avez-vous une sécurité pour John Nixon? Ajoutez un lien pour que les gens puissent accéder à votre site web ou votre blog à partir de cette page. Mwen, m ap bay, m ap ba l johnson.web e m peze suivant. Apre, yo di konsa pou m ajouter une photo de couverture oubyen ajouter une photo de profil. Mwen m pa ajoute anyen, men si w vle ou ka ale la pou mete foto pwofil kote make ajouter une photo profil, une photo profil, oubyen ou ka al mete yon foto kouvèti, ou peze ajouter une photo de couverture. Mwen m p ap mete l yon foto, m ap prale terminer. Tou de fwa mwen fin peze terminer la, w ap gade, w ap swiv. Paj mwen gentan fin fèt. Fè ti tann. W ap wè la paj mwen gentan fin fèt. Paj mwen gentan fin fèt. W ap wè Johnson, nouvo bouton ki sesi, ki sela. Sa vle di la, yon paj Facebook trè fasil a fèt, ou wè la li gentan fin fèt. M ap mande pou kapab abòne avèk chanèl la e nou pral lage videyo pi souvan toujou. Lòt videyo ke n ap vin avè l, men pou semèn pwochèn, oubyen jou k ap vini la, n ap vini se kijan pou kapab fè yon chanèl YouTube. Si w bezwen fè chanèl YouTube, mèt kòmanse abòne avèk chanèl la paske trè byento videyo a ap soti. Bye.